M konprann ke pa rapò a jan ke se gen de seri de moun ki fè de bagay ki kareman mechan avèk rezo sosyo yo, gen ke moun ki vle pwoteje fanmi yo. Mwen menm, m wè bagay la tankou, m wè, bon, m wè madanm mwen se yon benediksyon li ye, fanmi m se yon benediksyon, so, pa wè kijan kòmsi yo ka fè yon bagay mal vreman, ou konprann sa m di w lan? Donk, menm, m ap ban nou yon egzanp byen senp, menm avèk Gaby, pitit gason m, kòmsi kèt, kijan w pral fè, kijan yon moun pral fè di yon bagay mal de Gaby? Èske w konprann sa m di w lan? Paske pa gen anyen pou, lè w gade misye, misye tèlman janti, misye tèlman, misye just, misye just, ou pa ka, li difisil pou, gon bagay ki di, who Jah bless no man curse. Sa vle di ke ou pa ka, depi Bondye beni yon bagay, li difisil pou al eseye modi l ou menm, ou menm k ap, madichon pou w l ap ye. Paske jisteman nou gen anpil respè pou medam nou yo e nou gen anpil anpil merit pou tout fanm ayisyèn ki pa ayisyèn kèlkeswa kote ou sot nan lemonn e se fanm ki ban nou lavi so e se pi piti bagay pou m ta fè pou m onore yo avèk sòti yon mizik. Alò mizik lan konpoze depi byen avan ke m te fè demann lan men mizik lan konpoze nan de kondisyon ki trè funny m ka di paske M te avèk jisteman Gaby Montréal, yon pitit gason m. Epi m di misye yo, je vais proposer à Vanessa. Epi misye di m, ah bon, c'est bien. Donk wi. Kounye a m di misye, mais je dois faire une chanson. E misye di, ah oui, il faudrait, oui, ce serait cool. Kounye a m pran gita m kòmanse fè mizik lan, bagay sa yo. Epi lè m fin fè mizik lan, misye di m, li p ap ka di non papa. Il a quel âge Gaby? Il a 10 ans. Ok. Misye di li p ap ka di non. Non, papa, elle ne pourra pas dire non. M di, efektivman. So, e mizik lan konpoze depi byen lontan jisteman anvan ke m fè demann lan. M fè l an sipriz, m fè l demann lan isit an Ayiti. Au bord de la plage, paske m konnen ke li renmen kouche de solèy. So, m fè l an sipriz, au coucher de soleil, au bord de la plage. Sa pa t gen Oasis ladan. Non. Sa pa t gen Oasis. E gen de pati nan videyo a jisteman ke se proposal lan menm. Kote m te ajenou avèk mayo a epi bò lanmè a, sa se te jisteman, sa se vrè footage, se pa acting oubyen bagay, se just ke li pa t konnen ke se sa k ta pral fèt epi m te gentan met yon zanmi m sou men m avèk kamera l. E se Ayasha, se anfèt se konpayi l se Ayasha, se Melanie madan Pipo Beat. E Pipo Beat se, Pipo se frè m, so se lakay misye m t ale nan lanmè a etsetera. Donk se konsa ke mwen te fè pwopozal lan. E demann an maryaj lan, epi byen sur videyo a li menm se te vre footage de maryaj mwen ke Frédéric Alexis e ekip li an te filme, epi gon pati tou ke se Guiberto Clergé ki fèl avèm pandan m te Sendomeng. Donk vrèman se yon melanj e vrèman jiska prezan m trè satisfè de rezilta a e mizik la ap fè chemen l li jantiman pami lafoul. Waw premyèman si ou renmen mizik vrèman ou vle fèl e bay tèt ou disiplin pou ka fèl sa vle di si ou gen talan an vrèman e ou konsyan ke ou ka fè yon diferans nan sa kap pase nan monn mizikal la ou ka pote touch paw ou ka pwopoze konpozisyon paw asire w ke pa egzanp ou ka jwe yon enstriman pa egzanp sa se youn nan premye bagay ke mwen di tout moun ke ou ka akonpanye tèt ou sou swa gita oubyen klavye. Piano, e se yon enòm avantaj pou tout atis k ap swa pèfòme oubyen konpoze. Epi rete humble, ou konprann, rete like ou se yon moun, kòmsi ou se yon moun avan tou, pa panse ke ou pi wo pase tout moun, oubyen ke ou siperyè, oubyen ke moun dwe w tout bagay, non fò w travay, men li p ap fasil si yon moun vle fè siksè. Epi. Just make sure ke lè wap fè mizik se paske w renmen l, se ou pa fè l pou w ka sipèsta oubyen pou w ka gen views. Non, si wap fè l se paske w renmen l avan tou, paske l ba w feeling. Lè wap fè l, li just ba w feeling ke menm ke kòb pa menm ka peye. Èske w konprann sa m di w la? Se yon bagay ki pa gen pri. Toutan w pa fè l konsa, li pa vo lapèn.